Kòman nou ye? Daryl Trazilino. Jodi a nou pral pale de kredi. M konnen sou chanèl sa souvan nou mention the word credit. Credit, credit, credit. Kisa ki kredi an? E kòman ou ka itilize kredi an pou ede w avanse nan biznis ou, nan lavi pèsonèl ou, lakay ou, nan tout sa w ap fè. Petèt ou menm k ap gade videyo sa, ou pa an Ayiti, ou ka ap viv nan yon peyi etranje, epi ou vin tonbe sou videyo sa paske ou se yon moun k ap chèche, k ap fè demach pou konnen kòman ou ka soti tèt ou nan yon peyi etranje oubyen isit Ozetazini. Mwen menm m ap viv an Florid e m ap fè biznis sou entènèt depi m te gen 15 an. E nou se yon consulting firm. Nou ede anpil moun ranje kredi, nou ede moun bati biznis, nou ede moun nan domèn taks, e nou ede business owners yo tou avèk webs and marketing. Jounen jodi a m vini pou m di w, ou pa bezwen pè, paske nou la pou nou ede w, nou la pou nou sèvi kominote a. E jodi a m vin pou m pale de kredi pou ki rezon, paske m gen anpil jèn k ap rele m avèk yon myth nan tèt yo. Premye bagay yo di m, mwen menm m pa bezwen nan pwoblèm nan peyi a, m pa konnen, m pa bezwen antre nan seri de bagay, paske m gentan wè kòman sistèm Ozetazini fonksyone. M ap di nou yon bagay. Yon sistèm se yon gwoup moun ki chita ansanm epi yo deside yo pral mete tèl bagay an plas, men kisa yo pral fè ansanm e y ap mete yon sistèm an plas. Si se yon moun ki deside pou yo mete yon sistèm an plas, sa vle di se pa yon bagay ki egziste dan lè, se pa yon bagay ki biza. Se yon bagay nou ka aprann de li, nou ka konprann li, nou ka eseye konprann kisa l ye. Right? So, m pa vle nou vin la pou n ap kritike sistèm nan, jis paske gen lwa avèk regilasyon yo mete an plas pou pwoteje sistèm nan. Kounye a ou menm ou gen yon travay pou fè. E sa m renmen nan sistèm sa, se paske isit la, nan nenpòt domèn, nenpòt domèn, kèlkeswa domèn li ye a, gen yon moun ki gen fòmasyon nan domèn sa pou ede w avanse. Pa rete la w ap viv avèk yon myth nan tèt ou pou panse ok, m pa bezwen antre nan sa, m p ap antre nan sa, m p ap antre nan sa. Gen moun ki byen plase pou ede nou avanse isit lan. Si ou se yon moun ki fenk vini, bon, ban m ban nou ti blag sa tou kout. Yè swa mwen nan yon live, mwen nan yon Zoom, e m ap di nou se mwen menm ki te pi jèn nan Zoom nan, chak moun, moun yo se moun ki te nan 50, nan swasantèn, e te gen over 13 a 17 moun nan Zoom nan, gen ki vini, ki ale, gen ki monte, ki ale. Se te avoka, bankers, e real estate investors ki te nan Zoom sa. E, ban m di nou, yonn nan bagay yo moun sa yo t ap diskite se te migration, imigrasyon. E guess what? Pa gen yonn nan nou ki te sou tab lan pou nou te pwopoze okenn ide, pou nou te di, ok, men kisa nou panse. Blan yo yo menm, yo gentan konnen gon pwoblèm imigrasyon nan tout mond lan. Yo menm kisa? Yo konnen, vle pa vle, moun yo pral vin la kanmenm. E si moun yo pral vini, yo gen yon epòk ki pral rive, yo pral achte kay, yo pral fè timoun, yo pral bezwen lwe kay. Yo menm yo deja panse kòman yo pral ede moun sa yo. M pral tounen sou pati kredi ankò wi, m konnen nou ka di o misye kite pati kredi an li. Non, m ap al tounen sou pati kredi an. Mwen di sa jis pou m di kisa. Pandan nou menm n ap panike, gen moun ki la k ap panse pou nou. Blan yo panse de imigrasyon toutan. Malgre yo toujou nan televizyon ap kritike immigration toutan. Right? So, nou pral tounen back sou kredi. Ann tounen sou kredi. Poukisa li enpòtan ou panse ou sipoze gen kredi nan peyi a? Majorite moun ki pral gade videyo sa, petèt se moun ki pa gen kredi yo. Ou konnen gen anpil moun k ap soufri nan kominote a, yo pa gen kredi, men yo pè pale avèk yon moun de kredi yo. Kredi w se paspò w. Mwen menm m gen software la, lè m gade, e lè yon kliyan antre an kontak ansanm avè m, mwen pran enfòmasyon yo, mete l nan software m, mwen li data point yo, mwen di w egzakteman men kisa ki fè blan an pa vle ba w, ki fè blan an pa vle ba w yon credit card, ki fè blan an pa vle extend yon business loan ba ou. Nou gen software pou sa. Blan li menm se sa l fè, li fè etid nan chak domèn. Tankou yè swa, jan m t ap di nou an, yo genyen data, yo konnen kote tout moun rete, yo konnen kisa w manje, yo konnen kisa w renmen. Se menm jan an tou. Yo menm yo kreye sistèm. Si kredi a se yon sistèm li ye. Nou pa bezwen pè kredi. So, si ou se yon moun ki fenk vini, oubyen yon moun k ap fè biznis, oubyen yon moun ki ou la, ou ta renmen aprann plis de kredi, make sure ou abòne sou chanèl la. Si w poko fè sa, abòne avèk chanèl sa, paske nou pral mete anpil enfòmasyon. Nou pa senpleman vle vann ou yon package pou ranje kredi w, men nou vle ba w yon sistèm pou ede w manage e konprann pi byen kisa kredi an ye. Nou sonje lè m te kòmanse la, m te di nou kredi se asset. Epi m te poze yon kesyon, kisa k yon asset? E nou konnen avèk kredi, nou gen access. San kredi, ou pa gen okenn access. Ban m ban nou yon quick scenario. Ann di w se yon moun k al travay 5 jou nan semèn nan, ou travay 40 èdtan, w ap fè 19 dola lè, e w ap mennen yon chèk petèt 6 a 700 dola nan kay lan chak semèn. Ou pa gen kredi. Ann di yonn, e ou ta gen yon appliance nan kay lan ki kraze oubyen pou ranplase. Ou pral tann jis vandredi pou kolekte paycheck lan. W ap tann jis vandredi pou kolekte yon paycheck pou ka al achte appliance lan pou ranplase l. Ou konnen gen pwoblèm ki konn rive. Si se pa yon credit card ou genyen, ou konnen se moun ou pral rele, ou pral rele yon zanmi, ou pral di, ok, èske ou ka ede m? Non. Se sa k fè, blan li menm zanmi m, li mete yon sistèm an plas pou ede w. Si w ap fè 6 a 700 dola pa semèn, men ou gen kredi, chak fwa w achte yon bagay, w ap peye avèk enterè. E si w peye avan sa nou rele statement date lan, ou pa gen okenn enterè w ap peye, paske yo pa menm konnen, sistèm nan pa konnen si w t achte. E lè m ap pale de sistèm, m pa pale de yon moun. Anpil fwa m wè anpil nan nou, nou twonpe nou de sistèm, paske lè ann di nou aplike pou yon credit card kounye a, yo deny nou, nou panse se yon moun ki deny nou. Non, se tout yon sistèm ki li data point yo, ki di nou moun sa se yon moun ki riske l ye, nou pa panse nou ta sipoze ba l plis kòb. Pafwa konn gen revizyon ki fèt, gen yon moun ki ale nan sistèm nan pou revize sa k fèt lan. Men pafwa, majorite dè fwa, se wobòt ki kontwole sistèm nan, depan lè yo gentan di moun sa, nou pa vle fè biznis ansanm avè w. So, si y ap kolekte data sou ou, yo konnen tout enfòmasyon sa yo de ou. Li enpòtan pou ou menm, pou w genyen sa nou rele yon credit monitoring system ki ka ede w manage kredi w, pou w konnen egzakteman sa k nan kredi an. Ou pa ka viv isit Ozetazini ou pa konnen kisa k nan kredi w. Gen anpil moun ki di, oh, mwen menm, kredi m anfòm. E kredi m se 650, 700 li ye. Men kisa ki nan kredi an ki koz kredi w 650? Ou konnen, mwen jwenn anpil moun k ap soufri. M pale avèk anpil moun, m ap di nou sa, e m pale avèk anpil moun, mwen gen yon rezo ki vrèman laj e gen anpil moun ki rele nou, m pale avè yo. Gen anpil moun k ap soufri paske yo gen inquiries. Ou konnen, pafwa lè n al nan mall, n al nan yon mall, n al nan yon shop kèlkonk, epi yo mande, ok, e madam Pierre, èske w ta renmen aplike pou yon credit card, nou panse w ap kalifye. E n ap ba w 10%. Ou menm ki tande 10%, ou di pa gen pwoblèm. Yo rann kredi w. Depan lè, deny. Èske se yon moun ki deny? Se tout yon sistèm ki itilize data yo, ki li data yo, ki di, ok, nan last 6 months oubyen last 1 an ki sot pase la, Madam Pierre, ou eseye pran credit card 15 a 20 fwa. nan sistèm nan, ou parèt kòm yon risk pou sistèm nan. Lè sa, yo tou deny ou, ou pa gen sa nou rele, yo pa jwenn yon second chance. Pa gen yon lòt moun ki al revize aplikasyon an pou ba ou yon second chance. Sa, tout sa yo se enfòmasyon pou nou konnen. Ou konnen, gen anpil moun tou ki gen move kredi paske yo gen plizyè adrès nan pwofil yo. Gen adrès ou te rete depi an 2000, depi an 2010 ki still nan pwofil ou. Si w pa janm rele kredi biwo a pou mande pou yo retire l, yo pa fè l. Se pa yon travay k ap fèt otomatik. Jodi a m ap pale avèk yon dam ki gen plizyè late payment sou kredi l. Men li di mwen menm toujou peye alè. Lè m ba yo kredi kat mwen pou yo pran kòb lan, yo pran kòb la nan wrong dat. Oubyen yo eseye pran kòb la yo pa jwenn li. Kounye a la, lè m rele pou yo pran kòb la, yo mete late. Men, konnen l pa konnen, li te ka mande pou yon grace, li te ka mande pou yon favè, yo ta akòde l sa, si se pa yon bagay li fè anpil fwa. Men gen moun ki pa konn sa, men lè ou genyen late payment sa yo ki ripòte nan kredi an, late payment konte pou 35 pousan nan yon kredi report. On sèl late payment sèlman nan kredi report lan, se yon pakèt pwoblèm. E se pa fòt nou. Se pa fòt nou. Se rezon sa k fè nou menm nou vini, nou mete, nou ap pale sou entènèt la pou ede w konprann kisa ki kredi an. Ki kòman sistèm kredi an fonksyone. Si w pa konn kòman yon sistèm fonksyone, se yon sistèm, majorite nan nou, nou gen kredi kat akoz petèt yon jou nou leve nou jwenn yo ekri nou nan mèl, yo voye yon lèt ban nou ki di nou kalifye. Gen moun ki pote lèt nan ofis mwen ki di, o, mwen jwenn lèt sa a kote yo voye ofri m 200 000 dola. Kisa w ap fè pou yo ofri w 200 000 dola? Hum? Kisa w ap fè pou yo vin ofri w 200 000 dola? Se, nenpòt konpayi ka solisite w, li di w ok, li entice ou, li di ok, mwen ofri w 200 000 dola. Se yon fason yo itilize pou yo run kredi report ou, pou kolekte data sou ou, ou menm ou pa konn sa. Mwen gen yon zanmi ki gen 60 negatif nan kredi l. An total, li gen 50 inquiry. Sa vle di l al eseye pran kredi kat 50 fwa. Tout 50 fwa yo deny li, men l pa janm konnen pou ki rezon yo deny li. Ou ka gen sèlman 5 inquiries nan yon biwo chak ane. E m ap di nou, pou moun ki pa konnen, nou gen 3 biwo. Kòman biwo yo rele? Ekri nan comment lan. Experian, Equifax, TransUnion. Gen secondary bureaus, wi. Gen lòt biwo ke nou pa konnen. Men se sa yo ke nou menm nou konnen. Those are the very first, the very first layer, the top. Equifax, TransUnion, and Experian. Secondary bureau yo, se la w ale pou freeze kredi w, an di konsa, ou pa ta renmen moun jwenn aksè a kredi w. CarLogic. Gen anpil. Si m ta pran site non secondary bureau, tankou an di konsa, nou ta mande pou yo verifye yon bagay nan kredi w. Lè yo pa jwenn li nan sa, y ale nan secondary bureau yo. LexisNexis, sa se yon lòt. Innovis, sa se yon lòt. Men yo pa di nou bagay sa yo. Nan kominote nou an, nou gen twòp moun k ap soufri. Nou menm ane a, nou deside, pa sèlman pou ranje kredi w, men pou ba w enfòmasyon pou ede w avanse. Si w se yon moun k ap soufri pandan dèzane, ou gen pwoblèm nan kredi w, ou ta renmen kòmanse envesti nan domèn real estate, ou ta renmen kòmanse avèk lavi w. Men akoz move kredi, men akoz de move chwa ou te fè, petèt yon machin ou te siyen pou yon moun, petèt yon kay ou te siyen pou yon moun. Jounen jodi a, ou gen pwoblèm kredi. Chanèl sa, pa bliye ankò, m ap di nou sa, pa bliye abòne. Abòne, e m ap di nou mèsi paske ou menm ki deja fè sa. E gon zanmi ki rele m talè a, li di konsa, monchè, mwen jwenn videyo yo, mwen tou abòne ansanm avè w. E m ap di w mèsi pou sa, e pataje videyo ansanm avèk lòt moun pou plis moun ka vin konnen chanèl sa. Chanèl sa se yon sous dèzenfòmasyon li ye pou ou menm. swa ou vini nan Biden ki soti Chili, oubyen ou menm tou ki t ap viv nan peyi an. Ou menm ki ap viv isi an pandan dèzane, ou pa konprann sa k ap pase, ou pa konprann sistèm peyi an. Nou menm nou la pou n ede w avanse. Ok? Pa bliye abòne ankò yon fwa. Mwen menm se Daryl Casilino. Ciao, à la prochaine.